Bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade ti videyo sa a sou chanèl paw la. Kòm dabitid, m ap remèsye tout moun, tout abòne ki toujou rete konekte, ki toujou fè ti kòmantè, ki toujou kite ti grenn like lan. M ap di nou anpil mèsi e m p ap janm sispann remèsye nou. Ok, m p ap janm sispann remèsye nou. Ebyen, aswè a la m pote yon gran, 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 gran bout tonton nouvèl pou nou aswè a la. M panse ke nou menm nou gentan ap vizyone, nou gentan ap vizyone moun sa a ke n ap gade an la, paske se yon foto ki trè popilè, se yon foto ke tout moun se de li y ap pale, tout moun ta renmen e tout moun te reve tou pou etap sa ta rive, pou misye bay kòman tifi an mouri an, ebyen nou gentan wè kiyès. Sa se Obed, Kiki Joseph. Misye pèdi lekwazèdye l pandan y ap chache l, kote misye al kache, misye al kache anndan blòk Babekyou. Ebyen kòman yo fè trase misye? Pandan misye rele l t ap pale, li t ap di se pa li menm, li pa rekonèt demwazèl la, li pa konn moun konsa, gade gade wè foto l ap pibliye, bagay, dis dat, tout ti dyalòg misye t ap fè yo. Men byen konte mal kalkile, ebyen yo te gentan trase telefòn misye, misye pa janm konnen. Tout lè w wè jounalis yo ap poze misye kesyon, an ban m di w, an oke, sa vle di ke ou pa konn anyen, ou akize, bagay sesi lòt bò, ebyen m pa konseye w non al dcpj, m pa sesi non, m pa sela non, ebyen kilè w prale la, kilè w sesi. Tout lè sa yo se tan y ap kreye pou misye, misye pa janm konnen. Epi misye li menm l ap pale, l ap pale, l ap pale, ebyen pandan y ap kreye tan pou misye, ebyen men kote a yo tou vin jwenn tras misye. Epi se nan moman jounalis yo tou vin lage sa a, e vin lage misye ale, ebyen nou pral koute, nou pral tande pou nou wè kòman bagay la ye, tande ti moun. Nou pral koute pou nou wè paske mwen m pa renmen voye moute. Nou ap fè kontak yo, nou ap fè kontak yo, vin a misye mwen. Vin a misye, vin a misye mwen pou m moutre misye toujou, e ke pou anpil moun baze ke m ap pale m pa janm moutre misye. E men, men, men towo a, vin non, bese non frè m. Men, men misye, moun ki konn misye, misye nan men nou. Ok? E misye yo akize ki, e ke ki vyole demwazèl la epi ki tiye l. Ok? Men misye la depi yè, misye vin kache nan zòn nan, e ke yo retrase apèl misye nan zòn nan, e ke nou menm kounye a nou pran misye, men nou pral remèt li bay lapolis. M ap redi sa ankò. Lapolis nou pral remèt misye ba ou, nou pa bezwen nèg vin avèk pil bakòp la, pil bagay pou vin tire nan zòn nan, dènye ta anonse ke nan men nou. Talè, nou pral jwenn yon fòmil, yon fason pou nou remèt misye bay lapolis. Ankò yon fwa, tout moun k ap gad videyo a, mèsi anpil. E n ap remèsye pèp ayisyen an. N ap remèsye chak grenn moun ki kwè nan je nèf fanmi alye manyen youn manyen tout, ki konnen ke nou se pè de fami e ke nou se dèzòm responsab. Nou se moun ki renmen peyi nou. Nou se yon ekip nasyonalis nou ye. Gen bagay nou p ap janm patisipe ladan l. Gen bagay nou p ap janm fè. E m repete l deja, nou tout gen pitit fi, nou tout gen fanmi, nou tout gen sè. E ke pou nou ta vyole, pou nou ta pran yon jèn demwazèl konsa, plen avni, pou nou ta pran yon vakabon ki ta fè yon zak konsa pou nou ta kache l. Oubyen yon vakabon ki fè yon zak konsa pou nou ta aplodi ladan l. Jamè, nou pa konsa, nou p ap janm konsa. E ke nou vle chak grenn moun k ap gad live sa a konnen ke e Jenèf an Fanmi Ale ap travay pou yo, n ap travay pou yon lòt Ayiti, pou Ayiti ka an pè. Ankò yon fwa, mèsi. E moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier, nou konn sa deja. E yo ban m yon ti non jwèt Barbecue. Epi se Jenèf an Fanmi Ale li ye, manyen youn, manyen tout.